And now, let's please welcome DJ Kòman nou ye? M espere ke nou byen anfòm. M retounen sou chanèl la ankò avèk yon lòt videyo. M vin moutre nou kòman nou kapab jwe groove sou pwogresyon sa ki se 1 5. Nou konn tande yo toujou ap di 1 5. Lè yo pale de 1 5 se fondamantal avèk senkyèm degre a. Ok, si n nan gam de do, se do majè, sòl. Lè n sot nan sòl nou vin nan 1 ankò, lè n sot nan 1 n al nan. Sa pral depan de dire w ap fè sou chak akò. Nan gam de do majè pou pi fasil se do, do, ok. Se do, re, mi, fa, sol. Ok, rete trankil gade videyo a jiskaske l fini. Zanmi m yo, men sa m vle di. Men m gen yon bagay pou m di nou. Gade, si nou tout k ap swiv videyo m yo, egzanp m ka lage yon videyo, si gen 100 moun ki wè l oubyen 50 moun, chak 50 moun sa yo gen yon kantite moun k ap swiv yo oubyen sou WhatsApp, sou WhatsApp, sou nenpòt lòt platfòm, ok. Si 50 moun, si premye 50 moun sa yo ki gentan, si 50 moun sa di, ban m pran yon ti tan m ap pataje videyo avèk 10 moun. Ebyen, si nou miltipliye 10 pa 50, n ap ka wè ki kantite moun k ap ka wè videyo a, ok. Dèfwa m panse lè m lage videyo yo, si nou te vle ede m grandi, ok, dèfwa lè m lage yon videyo pou kantite moun k ap swiv mwen, se pa 300 moun, se pa 400 moun ki t ap gade videyo, ou konprann? Ok, si nou renmen travay la, ok, nou ka kite yon kòmantè, nou ka like videyo a. Dèfwa ou konn wè moun wè l, moun yo pa. Ok, n ap pati. Ok, nou konn tande yon chan ki di, m pral montre nou de 1 5 n ap pale a. Kiyès ki towo a? Se Letènèl ki towo. Letènèl ki towo, kiyès ki towo? Se Letènèl ki towo. Letènèl. Gen moun ki ka deside jwe l konsa. Kiyès ki towo a? Se Letènèl ki towo. Kiyès ki towo a? Kiyès ki towo a? Ok. Men, lè ou jwe konsa, ou tou dèfwa ou konn jwenn moun ki konn ajoute, Kiyès ki towo a? Se Letènèl ki towo. Se Letènèl ki. Men dèfwa, si w fè l konsa, w ap wè l yon ti sans pi bèl. Kiyès ki towo a? Kiyès ki towo a? Wè la, akò vin plis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Fè 4 tan nan do, 8 tan nan sòl. Yon egzanp, sa pral depan de. Ok, sa se yon fason ou ka kreye yon groove nan 1 5, ok? 1 5. Tankou w ap chante chan sa. Wè. Ok. Kisa m fè la? Lè moun ap chante, kiyès ki towo? Fè la. Ok, si pandan ou legliz ou, ou tande yo chante chan sa, ou tande yo chante yon chan konsa, ok, m panse w ap ka akonpanye l. E nan fason sa m ap akonpanye chan sa la, ou ka fè akonpayman sa nan plizyè chan ki sanble avèk chan m ap chante a. Gon sans lè m ap sone, gon fason ke pik la li fè. Ou wè sa m ap fè la, dèfwa li konn fè m sone, se li k ede m sone bèl lè m ap sone. Fason m wè, ok, m dirije pik la. Fason m mouvmante pik la, ok. M toujou fè mouvman sa a. Monte, desann, la m ap fè l sou katriyèm kòd la. Ok, la m sou senkyèm kòd la. M ale nan sòl, sòl, do, re, mi. Sòl, do, re, mi. Gade kantite fwa m bouyi pik la sou kòd yo. Mi, mi, fa, mi, mi, sòl, mi, mi, sòl, sòl, do, re, mi, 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 sòl, mi, mi, sòl, sòl, do, re, mi, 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 sòl, mi, mi, sòl, sòl, do, re, mi, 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 sòl, mi, mi, sòl, sòl, do, re, mi. Wè? Mi, mi, dwèt 3, setyèm kaze e senkyèm kòd. Mi, mi, wè? Mi, mi, sòl. Mi, mi, sòl, mi, mi, sòl, sòl. Mi, mi, sòl, mi, mi, sòl, sòl, sòl. Dwèt 1, senkyèm kaze, dwèt katriyèm kòd. Mi, mi, sòl, mi, mi, sòl, sòl. Do, re, mi, do. Uityèm kaze, sizyèm kòd, dwèt 4, re. Senkyèm kòd, senkyèm kaze, dwèt 1. Mi, setyèm kaze, dwèt 3, senkyèm kòd. Sòl si re. Sòl si re, re, fa, re, fa, fa. Sòl la si, re, fa, re, fa, fa. Sòl la si, re, fa, re, fa, fa. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, sòl, mi, mi, sòl, sòl. Do, re, mi, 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 sòl, mi, mi, sòl, sòl. Sòl la si, re, re, fa, re, re, fa, fa. Sòl la si. Ok, nou wè se de fraz diferan, se yon fason ke m fè m kapab akonpanye. Kiyès ki towo a? Se Letènèl ki tou, wè ki tou. Se Letènèl ki towo. Se Letènèl ki towo. Se Letènèl ki towo. Ok. La. Ok. Fè l nan pati sa la. Sa se de senkyèm kaze a uityèm kaze. Lè m vin la nan dezyèm pati a se de twazyèm kaze a senkyèm kaze, men gen nòt m al pran nan dezyèm kaze, li m tounen menm kote a. Pa bliye, m toujou di, m gen yon kou ke m fè an liy, si ou ta renmen patisipe, kontakte m nan nimewo sa epi m ap ka di w kòman w ap fè patisipe nan kou a, ok. Pataje videyo avèk yon lòt zanmi si w renmen l, like li, kite yon kòmantè. Ok. M ta renmen wè videyo sa rive avèk 10 000 views, ok.